Mesye! Gade yon peyi mesye! Gade mesye, gade mwen, mwen ti chemiz wi mesye. Gade imedyatman mesye men, gade mesye men. E nan Biden m te ye frè, Biden pa tonbe men. Kounye la men, m poze w nan yon baz men, kounye la, ou tande. Ah, misye dis wi, misye dat wi mesye. Mesye, kot peyi sa prale mesye? Kot peyi sa prale menn? Ba imedyatman menn depi w ap viv menn, toujou bat menn pou viv pou kont ou. Ou konn sa k fè sa menn? Paske gen de seri de moun nan lari an frè, ou konprann, yo pa ka antann yo vre menn. Imedyatman menn pou w ap viv nan yon peyi menn, pou toutan, toutan, toutan ou kouri menn. Ou konprann, toutan, toutan ou kouri mesye. Se kot peyi sa prale menn? Kot jenès sa prale? Ti jèn, ti jèn. Frè, sa k pase menn? Ah, poze menn. Yo! Ou tande w ap pede pale depi lòtbò, sa k pase menm? Konsa, nan tan sa yo menm, yo, sa w konnen menm? Yo wè imedyatman menm, depi w ap viv nan peyi sa menm, toujou pridan ak tout sa, tout sa k ka rive w frè. Yo, sa w konnen frè? Sa k pase? Yo, wè imedyatman menm. Tande yon bagay frè m. E pa dat men Biden non frè. Men Biden kanpe m pa ka pati. Yo, kot peyi sa prale menm? Monchè sa w di a menn, 100% verite menn. M wè sa menn. Lè fini menn pa gen okenn travay pou ti jèn fè menn. Ou konprann? Bon, se ba e ti bikòs ou ka vann, kounya la ou pa ka vann li. E nan kouri ou ye. Ou pa konprann e krèm mayi ou ka vann. Se ban m youn, ban m de, ban m twa, ban m yon lòt ankò. Men krèm mayi a wi. Wi men, yo, sa w panse menm? Si nèg yo ta fin pran tout peyi an, kote w prale menm? M prale? Oh, a monchè, pa di sa ou egare m ye menm. M pral nan syèl monchè, nan paradi tèt dwat. Antoulèka papa, ou pap ka al nan paradi non frèm, ou bwè twòp kleren brother. Bon, pandan wap pale a pa bliye, premye mirak Jezi te fè, li te fè dlo tounen diven. Aah. Tande non frèm, menm si Jezi te fè dlo tounen diven, sa pa vle di lap bwè kaka kleren nan paradi an non. Sa Miguel wi, gad on frap mesye.